te tonbe nan peche va pran chemen sentete, va pran chemen sanktifikasyon. Se pou Lespri a korije nou, pou Lespri a oryante nou, pou Lespri a, alelouya, korije, dirije nou selon pouse pa w, Senyè. Wi, nou konte sou ou e nou mare tout fòs ki pa de nati a te glorifye. Nou mete yo anba kòd, nou ligote yo, kèlkeswa kote yo ye nan sal la, an katimini, nou anpeche yo fonksyone legalman e nou relache glwa w nan sal la. Nou relache glwa w sou zanmi entènot yo, zanmi branche yo. Beni nou tout, se lapriyè ke nou t'adresons. Au nom de Jésus-Christ, auquel soit la gloire, la puissance, dès avant tous les temps, maintenant et au siècle sans fin. Amen, amen et amen. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Trè byen. Tande m byen aswè. Nan chapit sa a, koral Siyon, anba pouse Lespri Sen an, chwazi pou l kapab pale a chaken de nou aswè a, pou di nou, pou nou kapab yon itil lakay Bondye. M ta renmen chèche yon moun poze kesyon sa a. Di, èske w santi w itil lakay Bondye? Pale, mwen, mande zam mwen, mande zam mwen. Èske w. Vwala. Men byeneme, aswè a, m p ap desann twò ba, paske m konnen deja, ou tande divès predikatè ki deja entwodui nan tèks la. M pa vin la pou m deranje lòd dè choz, men pou m di sa Lespri voye m di pèp li a la glwa de Dye. Amèn. Vwala. Donk, nan 2 Timote chapit 2, Apot Pòl ap konseye pitit gason li nan lafwa, ki se Timote. Mèsi, sèvant de Dye, Bondye beni w. E m bwè yon ti dlo toujou. Vwala. Apot Pòl ap konseye Timote, e anndan 26 vèsè sa yo, nou jwenn divès leson ke Pòl ap ansenye son fils bien-aimé, asavwa Timote. Nan lavi, gen plizyè papa. Il y a pè espirityèl, li genyen pè, alelouya, biyolojik, li genyen pè, alelouya, patriyotik, etsetera. Gon pliralite de pè. Men pou Timote, Pòl se te yon papa espirityèl, paske c'est lui qui l'a engendré. Li anjandre l e li enkilke l les valeurs du royaume des cieux, les valeurs célestes. Li enkilke Timote ces valeurs. Voilà pourquoi Timote se pitit Pòl nan lafwa kretyèn. Amèn. Tande m byen aswè a. Nan chapit la, mes bien-aimés, nan vèsè 1, nou jwenn Pòl ap konseye Timote, l ap ankouraje Timote, l ap di Timote, ekoute, men kòman pou l kapab mache nan Lesenyè, men kòman pou l kapab kenbe tèt li nan Lesenyè, men kòman pou l kapab sèvi Bondye. Apati de vèsè 2 a vèsè 3, Pòl ap di Timote, l ap prezante Timote le ministère des quatre générations. Le ministère des quatre générations, li konsène premyèman apot Pòl. Pòl di a Timote, ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins, confie-le à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner aussi à d'autres. Premyè jenerasyon, se Pòl. Dezyèm jenerasyon, se Timote. Twazyèm jenerasyon, se moun Timote pral konfye pawòl la. Katriyèm jenerasyon, se moun Timote konfye yo pral konfye a lòt moun ankò. Donk, nou ka wè la, apot Pòl pa t yon nonm ki te egoyis, men apot Pòl se te yon nonm ki te genyen, men byeneme, pasyon, devouman pou wayòm Bondye a avanse, pou wayòm Bondye a ale lwen. E se sa k fè aswè a, e koral Siyon mande w, èske w se yon itil lakay Bondye? Mentenan, san m pa bezwen desann anba nèt, apot Pòl itilize sèt tèm oubyen sèt gran tèm oubyen sèt gran mo pou l kapab, ebyen, montre a Timote son utilité dans le royaume de Dieu. Donk, nou chak ki la a, nou pral wè kòman Pòl itilize sèt gran mo anndan tèks la anndan chapit la, avan n rive nan vèsè 21 an, ki se vèsè pa w la, men avan n rive ladan l, ann nou wè kisa Pòl t ap di avan, lè l al met si anba a nan vèsè pa w la, lè l di si kèlken, paske anba a gen yon kondisyon. Toudabò, mè byeneme, nou wè Pòl itilize toudabò le tèm fils nan chapit 1. Le tèm fils oubyen le mo fils, li fè referans a apatenans. Apatenans. Sa vle di Pòl vle montre a Timote li a. Chèche yon moun di pran pasyans, pran pasyans, pran pasyans. Wouch! Senkyèm bagay Pòl itilize nan vèsè 15, c'est un ouvrier. Li di Timote, vous êtes un ouvrier. Oubyen les chrétiens sont considérés comme des ouvriers. Ouvriye isi, li fè referans avèk yon moun, kan li pale de ouvriye, mè byeneme, premye referans li fè de yon ouvriye, se yon moun ki pa gen volonte. Yon ouvriye, pa egzanp, si pastè Dieulise ban m konstwi kay sa la, yon nèg k ap travay avè m, kote m di w met poto a, se la pou mete l. M di w vin kofre sa a, w ap vini. M di w vin nan sa, w ap vini. Yon ouvriye pa gen volonte. Yon ouvriye pa mèt tèt li. Li gen yon moun sou tèt li. Li gen yon mèt sou tèt li. Li gen yon siperyè sou tèt li. Li gen yon sovè k ap mennen. Li gen yon menè, le gran menè k ap mennen l. Setyèm bagay, alò, sizyèm bagay, Pòl di Timote, se mo pa w la. Li di Timote, vous êtes un vase. E se la m pral chita pou m preche levanjil la. Kan li pale de vaz, vaz isi, li fè referans, alelouya, avèk itilite komin ou itilite sekrèt. Vaz la fè referans avèk, amèn, être conservé. Mè byeneme, isit, lè Pòl di nou se vaz la, lè nou di konsa, Senyè, fè m yon vaz itil lakay ou a, ou vle di, Senyè, fè m yon vaz ki ka konsève gras ou, ki ka konsève benediksyon w yo. Alelouya. Amèn. Isit, vaz fè referans avèk itilite dans le royaume. Donk, antanke sèvitè Bondye, ou pa vin konvèti pou vin chita ap gade moun nan je. Ou pa konvèti pou annik vin ap pale moun mal, men ou konvèti pou vin itil wayòm nan avanse. Pou vin ede wayòm nan avanse, pou ede wayòm nan, pou pouse wayòm nan ale a la glwa de Dye, paske ou se yon vaz. Katriyèm, setyèm bagay pou nou fini nan referans Pòl te pran nan konparezon yo, li konpare Timote a un sèvitè. Yon sèvitè, li fè referans a la soumisyon. Yon sèvitè ki soumèt a son siperyè, li fè referans a la soumisyon. Mentnan, ann nou avanse. Kounye a la, lòske ou di, Senyè, fè m yon vaz donè lakay ou a, Pòl konpare legliz oubyen la kretyènte dans sa dimension large, Pòl konpare l a une grande maison. Une grande maison, dans une grande maison, il n'y a pas seulement de vases d'or et d'argent. Pòl fè konnen ke, mè byeneme, anndan grande maison sa a, premyè referans pou grande maison an, grande maison an li fè referans avèk la chrétienté dans sa toute largeur. Sa vle di, li fè referans a legliz inivèsèl de Jezikri. Li fè referans avèk le corps de Christ dans sa toute dimension large. De, li fè referans a legliz lokal. Legliz lokal, anndan la, kote pastè Dieulus ap desèvi pou la glwa de Dye a, Pòl konpare l a une grande maison. Anndan mezon sa a, gen divèsite de vaz. Genyen plizyè dimansyon de vaz. Tande m byen. Premyè bagay Pòl di, mè byeneme, grande maison sa a, lè m pale de grande maison, gen twa bagay ki vin nan tèt mwen. Mezon an li grand, en, parapò avèk mèt li. Pouvi ke se yon gran Dye ki mèt legliz la, legliz la se yon gran legliz. M vle fè w konnen ke menm si w anndan ti kat mi sa a la, ki limite pa mi sa yo, men Pòl ap pale de une grande maison. Alelouya! La grande maison isit, li fè referans avèk tout kretyen yo dans le monde entier. 2, pi ba, li fè referans avèk asanble lokal sa la. Men anndan asanble sa la, Pòl di gen kat tip de vaz. 1, vaz dò, 2, vaz dajan, 3, vaz de tè, 4, vaz de bwa. Enben, nou pral wè vaz yo, ki sa yo reprezante, e ou pral wè nan ki klas ou ye, nan ki konpatiman ou ye, ki sèvis w ap bay, mè byeneme. Toudabò, mwen di mezon an li grand pa rapò avèk mèt li, pa rapò a pwopriyetè a. Wi ke pwopriyetè a, c'est le grand Dieu. Kantik la di, Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges, Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi. Men byeneme, sa vle di, premye bagay ki fè mezon an gran, se pa rapò a mèt li. Dezyèm bagay ki fè mezon an gran, se pa rapò avèk pri li koute a. Sa vle di pa bliye legliz pa koute lajan ameriken, legliz pa koute lajan kanadyen, men legliz koute le prix du sang, le sang de Christ. Leve men w kriye le sang de Jésus. Di le sang de Jésus. Avec le prix du sang. Sa vle di, mè byeneme, alelouya, legliz la koute Bondye chè e l peye kach pou sa. Amèn. Ou pa dwe anyen ankò. Depi w antre anndan Jezi, ou pa dwe. Bondye achte w kach e l peye chè pou sa. Di amèn pou m avanse. Di amèn pou m avanse. Alelouya. Mè byeneme, se sa. Twazyèm bagay ki fè mezon an grand, se pa rapò a son importance dans le monde. Nan Matye, Bib la di ke tout sa w wè dyab la ap fè la, pa gen anyen k ka fèt toutan legliz la. Toutan legliz la la, pa gen anyen k ka fèt. Menm si w wè nèg yo ap fè tout kalite bagay, nèg yo ap envante makbèt, nèg yo ap fè tout ka, prezans legliz bloke dyab la. Kriye alelouya. Prezans legliz bloke l. Prezans legliz anpeche l fonksyone legalman. L ap fonksyone anba chal, men l pa ka travay sou chal, paske legliz mare l. Leve men w, kriye le sang de Jésus twa fwa. De. Alelouya. Par rapport à son importance dans le monde, se li menm ki bay arè. Apre sa, jan w wè bandi yo ye la, nèg yo t ap pi anraje, nèg yo t ap pi dechennen, men legliz est encore ici-bas, legliz est encore nan mitan nou, e se sa Imene t ap preche a, e Filèt, nèg yo di legliz anlve deja, nèg yo di pa gen rezireksyon, rezireksyon an fèt nan sans nèg yo demanti levanjil Pòl la. Nan 1 Tèsalonisyen 4 vèsè 16, Pòl di, Le Seigneur lui-même à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Imene demanti levanjil sa, Filèt, nèg yo tonbe nan men l wi, akoz de vant yo, nèg yo ap preche yon fo levanjil. Pòl di Timote, pa antre nan bank a nèg sa yo, pa diskite sou grenn mo avè yo, paske nèg sa yo tout ap diskite sou grenn mo, pran pòz filozòf yo, se pi lwen Bondye yo prale. Wouch! Yo pral pi lwen Bondye, sa pa itil yo anyen, paske sa pa ramne yo a la fwa, men sa elwanye yo de la fwa an Kris. Donk, pa pran tan pou chita avèk nèg sa yo, men ou menm, okontrè, sa pou fè, se pou konnen nan yon gran mezon gen divèsite de vaz. Gen divèsite de vaz. Alelouya. Gen vaz dò, vaz ajan, vaz de bwa, vaz de tè. Men byeneme, e kounye a la, vèsè Pòl la, m rive sou li avan m remèt mikwo a. Nan vèsè 21, Pòl di a Timote, lè l fin montre a Timote nan vèsè 20, divèsite de vaz, e chak vaz, yo detèmine valè yon vaz an rezon de fonksyon l. Yo detèmine, alelouya, enpòtans yon vaz pa rapò a fonksyon l. M bezwen w konnen, mè byeneme, maten an, aswè a, nan, an jeneral nan lavi, sa w deklare ak bouch ou, se sa w kwè. E sa w kwè, se sa w ap wè. Ce que tu dis, c'est ce que tu crois. Et ce que tu crois, c'est ce que tu deviens. Sa vle di, m bezwen konnen, gen bagay ou deklare sou tèt ou, se li w ap wè nan vi w. Se li k ap parèt nan vi w. Aswè a, mes bien-aimés, Pòl di Timote nan vèsè 21, vèsè pa w la, li di, si quelqu'un, isi, si a se kondisyon. Sa vle di gen yon kondisyon k pase la, si l di si quelqu'un se conserve, Pòl pale de vèb konsève. Isi, sa vle di yon moun te ka pur yè, men jodi a l soti nan pureté a. Pòl pale de konsève la piété. Sa vle di, lòske kounye a la, ou vin aksepte Jezi, depi w antre nan levanjil, le sang de Christ li pirifye w. Men ou menm, ou gen yon efò pou fè pou konsève pureté a, pou konsève sentete a, pou mache nan liy dwat la. Paske, mes bien-aimés, gen yon teyoloji ki di, sove, sove nèt. Mwen, m ap di, wi, m dakò, sove, sove nèt, men si w rete nan liy nan. Si w pa rete nan liy nan, alelouya, si w pa rete nan liy nan, Bondye p ap rete avè w tou. Si w pa kenbe pureté a pou mache nan ladwati, pou mache nan la sanctification, Bondye pa gen anyen l ap ka fè pou ou, paske an reyalite, gen bagay pou benefisye l nan Bondye, fò w konsève sentete. Amèn. Tande m byen. Sa vle di kounye a la, le verbe conserver ici, m ap mande a chak moun k ap gade, tande m la aswè a, m pa konn depi ki lè w te konvèti, men Bondye voye di w aswè a, se pou w konsève, se pou w kenbe liy nan dwat. Nan Ebre chapit 12 vèsè 14, li di, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Isi, l ap pale de sanctification. Sans la sanctification, ou p ap wè grandè Bondye, ou p ap wè glwa Bondye, ou p ap wè pouvwa Bondye. Donk, chak moun k ap tande, gade m aswè a, ou bezwen konnen, alelouya, lòske ou antre nan Jezi, wi, ou antre nan moul pirifikatris la, ou antre nan moul k ap pirifye a, men ou gen yon efò pou fè. Efò pou fè a, se konsève sentete a, se kenbe liy nan, se mache dwat, se veye sou panse w, tout vye movèz panse, panse pou fè mal, panse pou detwi frè w, panse pou rayi moun, tout sa yo, ou dwe voye yo jete, paske si w vle itil lakay Bondye, fòk kè w dwat. Si w vle itil lakay Bondye, fòk kè w pwòp. Si w vle itil lakay Bondye, fòk ou sanktifye. Di amèn. Di alelouya. Yes. Sa vle di nou konnen aswè a, mes bien-aimés, tout moun ka itil lakay Bondye. Men yon sèl bagay, pou itil lakay Bondye, se ou k dwe met tèt ou nan kondisyon pou itil Bondye. Paske si w lage kò w nan tout bagay, ou lage kò w nan tout dezòd lachè, nan tout salte du monde, Kris p ap ka itilize w e ou p ap ka itil lakay Bondye. E menm si w ta itil lakay Bondye, w ap itil pou mal. Paske lakay Bondye gen de fason moun ka itil. Gen moun ki itil lakay Bondye pou bòn koz, men gen moun tou Bondye konn itilize l kòm yon frèt pou l kale lòt moun. Wi, gen moun lakay Bondye, Bondye itilize l kòm yon frèt pou kale lòt moun, paske Bondye granmoun, menm Satan se sèvitè Bondye Satan ye. Menm si w wè Satan ap moute do l, Satan se sèvitè Bondye, paske Bondye te bezwen frete Sayil, Bondye pran yon lespri move, li voye sou Sayil pou l ka korije Sayil, pou l ka frete. Sa vle di Bondye sa a, se yon Bondye ki gen tout pouvwa, li itilize moun li vle. Men, gen moun li itilize pou bòn koz, gen moun li itilize pou movèz koz. Men aswè a, m ta renmen Bondye itilize w pou bòn koz, pou kapab pèmèt wayòm nan avanse, pou sèvi kòm yon eleman k ap fè wayòm nan bouje. Amèn. Pou sèvi nan evanjelizasyon, pou sèvi, amèn, nan kontribye pou legliz la vin devni sa Bondye vle l devni sou latè a. Alelouya. Donk aswè a, mes bien-aimés, avan mwen mèt mikwo a, m ta renmen w chèche yon moun, di ke Bondye itilize w pou bòn koz. Ke Bondye itilize w pou bòn koz. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Yes. si quelqu'un se conserve pur. Sa vle di, m vle w konnen aswè a, mè byeneme, si w kenbe tèt ou. Dayè, menm lekòl, gen elèv nou wè nan klas. Depi sou jan nou wè l nan klas la, nou konsyan ke l ap premye. Gen jan w wè yon elèv nan klas, fò w ta visye sèl pou yo ta di l premye pou w ta fè koken. Paske jan w wè l la, jan l gen opilans la, jan l konprann, jan l renmen travay la, jan l gen devouman an, ou wè l tou sanble avèk mwayèn nan. Paske nan karaktè li, nan opilans li, nan piwèt li, li sanble a sa. Donk se sa k fè, mè byeneme, nan Bondye pa gen enjistis. Si yon moun kenbe tèt ou dwat, Bondye ap fè w tounen yon poto lakay li. Si yon moun kenbe tèt ou dwat, Bondye ap fè w itil lakay li. Alelouya! Paske m vin di w sa, Bondye pa met tout kalite moun nan afè l. Moun Bondye met nan afè l se moun espesyal. Paske Bondye bay apèl espesyal a moun espesyal pou travay espesyal, pou yon fen espesyal. Kriye alelouya! Kriye glwa a Jezi! Yes! Dezyèm mo ki fò nan vèsè 21, vèsè 1 la, non sèlman le mot conserve, le verbe conserver. Alelouya. Dezyèm mo, se le mot pur. Pur, bien-aimé, c'est le fait d'être séparé du monde. Bondye rele Abraram, li di Abraram, pou m kapab sèvi avè w, fò w kite lakay papa w. Fò w kite kay papa w, fò w pati pou w ale nan yon lòt peyi, mwen menm m a montre w, se mwen k va etabli w la e m va sèvi avè w. Alelouya! Bondye mande w pou w kite kay papa w, byeneme, ou pa ka nan lemonn, ou pa ka legliz pou w nan bòlèt. Ou nan bòlèt sou telefòn, ou nan bòlèt sou tout fòm. Non, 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 non. Chèche yon moun, di sa pa pou kretyen, sa pa pou kretyen. Di sa pa pou kretyen, sa pa pou kretyen. Yes, ou pa ka nan bòlèt, ou pa ka nan bay manti. Jèn fi, ou pa ka legliz, ou nan karese a mennaj anba chal, ou nan salte. Yo rele sa enpirte. Lè w pa nan pirte, ou nan enpirte. E tout moun ki nan enpirte, Bondye ap vomi yo. Selon Apokalips chapit 3, depi w nan enpirte, ou pa dwat, ou sal, Bondye di l ap vomi w. Paske lè w nan enpirte, ou bay Bondye kè plen. Wouch! Ay, chèche yon moun di, kòman lavi w ye? Kòman lavi w ye ak Bondye? Frè, m gon sè legliz la. M gon sè legliz lè m te sou moto. Chak m pral legliz, gon lè m pral legliz nou 6 sou moto a. On lè lapolis kanpe m, yo di m, pastè, monchè, m ap arete w wi. M di sa k pase chèf la? Misye di, m ap di w yon bagay, fò w entelijan. Si se moto a Bondye ba w, pa al legliz ak tout moun yo. Si w fè yon aksidan, nou tout ap mouri. Polis la di, men sa w ap fè, w ap kite timoun yo nan yon lòt legliz tou prè w, ou menm a madanm ou ale. Si ou menm a madanm ou mouri, timoun yo ap kontinye lavi. M di chèf la mèsi pou le konsèy. Epi lè m rive legliz la, bon, gen yon moun ki te soti Sendomeng, li di evanjelis Rodnas, e ou pa gen machin? M di non, sèvitè. Li di, ah! Sèvitè, lè m wè Sendomeng, jan m wè w la la, bagay, etsetera. Epi kounye a la, misye pwofetize, misye di m deklare avan ane a fini, etsetera. Ebyen, Bondye vin ban m machin nan. Ou pa konnen gon sè nan levanjil ki tèlman rayi m. Kounye a la, l ap di wi, o m ap pran pòz. O wi, l ap pran pòz machin li, bagay. Ebyen, ou pa konnen sè sa a chite kounye a, li kite Bondye wi. Ògèy la fè l chite, li abandone lafwa. Li di wi, m ap pran pòz, etsetera. E poutan, ki sa k pase? M konsève sentete m, m rete nan liy mwen, m pa antre kote k pa mele m, m pa mele avèk mechan, selon Sòm premye, Sòm premye di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil, pale avè m la, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Alléluia. Bien-aimé, m bezwen konnen sa. M ap di w sa aswè a. La connaissance de la parole te donne de la profondeur. La connaissance de la parole te donne de la profondeur. Ton élévation dépend de la grandeur de ton onction. M bezwen konnen sa. Se lapawòl ba w rasin. Lapawòl ba w rasin nan Bondye. Pyebwa a gen de pati. Yon pati moun ka wè, yon pati yo pa ka wè. Pati yo pa ka wè a se lapawòl. Tout ou konn lapawòl li plante w anba. Onksyon an, se li k grandi w. Se onksyon k fè moun wè w. Se onksyon k fè moun envite w. Se onksyon k fè moun. Men, la connaissance de la parole ba w rasin. Ba w rasin anba. Kisa m vle di w la? Aprann la parole de Dieu, méditer la parole de Dieu. Chèche yon moun, di méditer la parole de Dieu. Di méditer la parole de Dieu. Yes. Ou wè sa l di w la? Li di konsa, de, en s'abstenant. S'abstenir, mes bien-aimés, se le fè kanpe lwen. Moun ki kanpe lwen peche, moun ki kanpe lwen ògèy, moun ki kanpe lwen kenbe moun nan kè. Yo pa dwe jwenn nan mitan nou moun ki kenbe moun nan kè. Moun ki rayi lòt paske Bondye leve l. Yo pa dwe jwenn moun k ap pale lòt mal. Mes bien-aimés, moun tout sa yo se entèdi dans le royaume de Dieu. Si sa yo nan mitan nou, si sa yo nan kè nou, nou p ap ka itilize pa Dye. Men pou Dye itilize w, fò w pwòp, paske Letènèl di, Soyez saints, car moi, l'Éternel, je suis saint. Alelouya! Yon Bondye sen pa ka ap itilize pechè pou fè wayòm li avanse. Paske wayòm Bondye a, e sa Pòl di wi nan vèsè 19 la, li di, le solide fondement, la fondation est là. Fondasyon an la, li pa t fonde sou manti, li pa t fonde sou pechadò, li pa t fonde sou bagay ki pa bon. Donk, li fonde sou la pureté, li fonde sou la sentete, li fonde sou la verite. Pa gen anyen k ap kraze l, pa gen anyen k ap brize fondasyon an. La fondation est là, le fondement est là, la base est là. Kriye alelouya! Li di, se moun ki kanpe lwen bagay sa yo. Pòl di fò w kanpe lwen bagay sa yo. Timote, evite diskisyon sou mo. Evite tout kalite bagay sa yo. Evite, Timote. Gen yon teyolojyen ki di, lòske Pòl rale de kalite vaz, vaz nò, vaz ò, avèk vaz ajan, li fè referans a li menm a Timote. Vaz bwa a vaz tè fè referans a Imene e Filèt. M ap repran sa m di w la. Lè Pòl di Timote nan yon gran mezon gen vaz lò, gen vaz ajan, li fè referans a Pòl kòm vaz lò, Timote kòm vaz ajan. Lòt vaz an tè, vaz an bwa fè referans a Imene epi Filèt. Se sa, wi. Pòl di Timote, kòmsi Pòl di Timote, tande byen, mwen menm antanke lò ki pran anpil dife, m pran anpil dife pou Kris, pou m vin sa m ye a, yo gade m tankou malfetè akòz de mon levanjil. Li di Timote, ou menm, a 35 an w nan, ou se yon vaz ajan. Men, ou sou wout pou vin vaz lò tou, paske lè w fin pase nan dife, w ap vin gade tankou lò. Men, Imene a Filèt, se vaz tè, se vaz bwa nèg sa yo ye. Se kòmsi Pòl ap di Timote, pa gade sou nèg sa yo, menm si w wè y ale, ou menm rete tèt ou la. Konsève tèt ou dans la pureté, pou Bondye ka sèvi avè w. Konsève tèt ou dans la pureté, pou w ka itil lakay Bondye. Amèn. M vle pou gen yon demanjezon pou itil lakay Bondye. Kanpe lwen bagay sa yo. E sètalò ke l ap di Timote, amèn, men dimansyon pou itilize 1, se pou yon vaz donè, fò w sanktifye. Chèche yon moun di sanktifikasyon. Sanktifikasyon. Dezyèm bagay, li di Timote, lè w sanktifye, se lè sa w ap vin itil avèk mèt ou. Ouvè Bib avè m nan Ezayi 6. Ezayi 6. Ouvè Bib ou, ouvè Bib ou la. Ezayi 6, vèsè 7, 8. Ann al li pawòl sa a. Amèn wi. Ezayi chapit 6, vèsè 7, 8. Tande sa l di nan Bib pa m nan. Il en toucha ma bouche et dit, Ceci a touché tes lèvres, ton iniquité est enlevée et ton péché est expié. J'entendis la voix du Seigneur disant, Qui enverrai-je et qui marchera pour nous? Je répondis, Me voici. Envoie-moi. Sa vle di, mes bien-aimés, sa k fè nou lou pou nou travay pou Bondye, se peche k mare nou. Se peche ki kase zèl nou. Peche kase zèl legliz la. Peche fè legliz la antre nan yon seri de pèt. Wi, pèt de vi, pèt de resous, tout kalite pèt legliz la konnen akoz peche. Men, Ezayi te lou pou l te mache pou Bondye. Men, aprè la pirifikasyon, aprè la sanktifikasyon, Ezayi fin pirifye, epi Ezayi tande vwa Bondye k ap di, m bezwen yon moun pou m voye. Nan legliz sa a, Bondye di l bezwen yon moun pou l voye. Èske w ap bay tèt ou? Bondye di l bezwen yon moun pou l itilize. Èske w ap bay tèt ou? Bondye di l bezwen yon moun pou l voye travay pou li. Gen yon plas ki meprize legliz la. Gen yon tach ki meprize. Wi, ou gen dwa pa nan mikwo a, men gen itilite, gen lòt kote ou ka al travay pou Bondye. Mwen k ap pale avè w la la, ou wè se mwen k nan mikwo a, poutan m gen 7 moun ki ajenou la, ki ajenou devan kabann yo, lè m fin preche, m ap rele yo nan telefòn, youn apre lòt, pou m di nou mèt leve, nou mèt leve. Sa vle di lè w wè m ap preche la, se pa mwen vre. An reyalite, se moun ou pa wè yo ki reponsè mesaj la. Kriye alelouya! Amèn, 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 amèn. Donk aswè a, mes bien-aimés, m bezwen w konnen, menm si w pa nan mikwo, tankou evanjelis Rodnas, men gen travay ou ka fè. Chèche yon moun di gen travay ou ka fè. Di gen travay pou ou lakay Bondye a. Chèche yon moun di plas ou a vid. Wi, gen plas pou ou sèvant. Alelouya. Gen ministè lopital, nou bezwen moun pou met nan tèt li. Gen ministè chant, nou bezwen moun pou met nan tèt yo. Gen ministè entèsesyon, ministè de priyè, etsetera. Chaje ministè, ministè klin legliz la, se yon ministè li ye wi. Ministè lave rad lidè a, se yon ministè wi. Gon dam ki pa t ka fè pitit. E pandan manzè, yon jou li di Bondye revele l pou l al lave rad mwen. Epi pandan manzè lakay la, l ap lave, l ap lave. Epi m tande l di, wouch, madan Rod. M di, sa k pase w? Li pa t janm gen san. Epi pandan l ap lave, pandan l ap fwote yon pantalon m konsa, epi règ la annik debouche, pouch! Kounye a, dam nan gen senk pitit. Anpil nan nou, n ap tann. Frè, chèche yon moun di ministè w meprize a, anbrase l. Ministè w meprize a, anbrase l. Di anbrase ministè. Anbrase yon ministè. Wi. Yes. Pandan l ap lave rad yo. Epi se tout bagay ki vin nan senti. Pouch! Règ la deklanche. Manzè gen 7 pitit kounye a. E se mwen k di l fè yon kanpe paske li ka fè yon douzèn. M oblije di l fè yon kanpe. Hey! Ou an ministè? Ou an ministè? Ou menm ou sou mòn, w ap mache sou mòn, o Seyè, men vant la. M ba w garanti, al lave rad ou lidè. Ou òm de Dye k swe nan rad li. Pandan w ap lave l gen gras. Kriye le sang de Jésus. Alelouya. M pral fini la. Amen. E sa Pòl di, sanktifye, itil a son mèt. Alelouya. Lòske Ezayi fin sanktifye, enben mèt la sispann kriye. Mèt la sispann di m ap chache moun. Mèt la sispann plenyen. Ezayi di, me voici, je suis prêt. Anglè a di, I am ready, I am ready. M prè pou m ale, m prè pou m al travay, m prè pou m fè ministè. Byeneme, peche rann nou lou, peche rann nou pa ka sèvi nan tach nou ta dwe sèvi a. Alelouya. Jete peche, anbrase ministè. Pour la gloire de Dieu. Byeneme, lòske kounye a la, alelouya, Pòl ap di Timote, pitit gason m, pa okipe yo. W ap jwenn anpil moun konsa, tankou Imene ak Filèt. Yo chite, yo abandone lafwa, epi y ap di w konsa, ou wè, tankou ou menm, lè w gade, wè w gen avni nan levanjil la la, chèche yon moun di, wi, m gen avni. Di non, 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 di wi, m gen avni. Pale avè l, di sèvant, m gen avni nan Bondye. Pale avè l, di sèvitè, m gen avni nan Bondye. M pral fini la. Tande, m pral ba w twa mo. Lòske Pòl ap konseye Timote, men jodi a Pòl pa la, se evanjelis Rodnas, Bondye sèvi avè l pou konseye w. Amèn. Tout ministè ou wè k meprize legliz la, anbrase ministè sa. M ap ba w ministè. M ap ba w ministè. Yon ministè k rele priyè minwi. Aprann leve nan minwi pou w ap priye pou legliz la. Priye pou pastè a. Priye pou pwojè ou yo. Amèn. Ministè sa, se yon ministè nan fènwa, lè je moun pa klè. Priyè minwi. Amèn. Se ministè sa wi, mè byeneme, madanm mwen t ap fè. E sa k fè madanm mwen pa t mouri Kanj. Lè nou rive Kanj, yo di m madanm mwen mouri. Doktè a di m siyen pou yo leve kadav. M di doktè a, Bondye pa t di m t ap fè lanmò. M di Bondye pa t di m t ap fè lanmò. Doktè a di, enben, an fen 2009, doktè a di, enben, ou genlè fou. M di, dòk, m pa fou non, tèt mwen dwat wi. M di Bondye pa t di m t ap fè lanmò. M di Lesenyè ap degaje l. Pandan madanm mwen kouche anndan an, men byeneme, yo kouvri tout tèt li, pote l nan lòt sal lanmò. Epi madanm mwen di pandan doktè yo ap pale a, l tande y ap pale men l pa ka pale. Li wè sis mesye ki sot anwo. Yo vin avèk yon gwo malèt. Epi yo mete l kouche sou yon ti tab, epi yo fann li. Paske madanm mwen te gen pwoblèm, tout anndan l te gate. Madanm mwen te fè kansè kolon. Tout trip li gate. Madanm mwen, pandan li kouche, li wè yo fann li. Epi nèg yo ouvri yon malèt. Li mesye yo, yo koupe gòje l la. Rap! Epi yo retire mezi sa k anndan l. Yo met nan yon malèt, epi yo ouvri yon lòt malèt tou nèf, yo pran yon seri de ògàn, epi y ap yo koud, yo koud, yo koud, yo koud. Lè madanm mwen sote, epi yo di l babay. Babay! Lè n ap kite lopital la, an 2009, yo ban m yon papye ki make chanpyon. Doktè a di, ke Bondye beni w, chanpyon. Priyè minwi. Byeneme, premye mo m ap ba ou, tande m byen. Itil. Lòske yo di yon moun itil nan langaj ayisyen, li vle di yon pakèt bagay. Lè yo di yon moun initil. Lè yo di w initil, sa vle di ou pa vo menm, ou pa vo menm pip, pip, pip tabak. Lè yo di w initil, ou pa vo menm epeng atache. Epoutan, m te initil se lè m te nan lemond. Depi m vin nan Jezi, m gen itilite. Paske lè m vin nan Kris, m jwenn yon nouvèl idantite. Yes, idantite sa m jwenn nan Kris la tankou Abraram, lòske papa l te rele l Abram, kou l vin nan Bondye, Bondye rele l Abraram. Ki siyifi benediksyon, papa dè nasyon. Paske Abram siyifi pè eleve, Abraram siyifi pè dè nasyon. Donk, lè w vin jwenn Bondye, ou pa ka pa itil. Chèche yon moun di w pa ka pa itil. Di si w pa itil, tcheke lavi w. Wi. Premye bagay, depi w antre nan Bondye, fò w itil. Fò w itil wayòm nan. Fò w itil legliz la. Fò w itil grann fanmi an. Fò w itil nan mezon an. Ou pa t nan mezon an pou fè tèt anpil. Ou pa nan mezon an pou konble le vid. Men ou nan mezon an pou yon fonksyon. Se pa vid m vin konble la, men m gon fonksyon la. Èske ou ka di yon moun sa mwen? Di se pa vid m vin konble, men m gon fonksyon. M gon ministè, m gon apèl, m gon apèl, m gon bagay m vin fè la. Alelouya. Se premye bagay, mwen dwe itil. Di tèt ou sa, di mwen dwe itil. Se premye mo. Dezyèm mo, mè byeneme, alelouya. M ta renmen w met men sou tèt ou, di, mwen dwe itil nan gran okazyon. Wi, paske gen veso, yo pa janm wè yo nan kay. Gen veso, ou pa janm wè sa. Paske kote li ye a, pousyè ap manje li, etsetera. Pousyè. Alelouya. Se pou itil nan gran okazyon. Alelouya. Amèn. Sa vle di se pou yo wè don ki nan ou a. Se pou yo wè gras ki nan ou a. Se pou yo wè apèl ki nan ou a. Se pou yo wè kapasite ki nan ou a. Avan w kite latè, se pou yo wè l. E se pou travay nan tach ou. Di m amèn pou m avanse la. Se pou travay nan tach ou. Se pou travay nan tach ou. Se pou itil e itil nan gran okazyon. Se pou yo wè w fasilman. Ke glwa Bondye eklate sou lavi w o non de Jezikri. Amèn, amèn, amèn. Nan 1 Tesalonisyen 3, 4 vèsè 3, m ta renmen yon moun li vèsè sa pou mwen. 1 Tès 4, Nouvo Testaman, 1 Tès 4, vèsè 3. Tande sa Labib di pou m remèt, pou m ba w twazyèm mo a. Vèsè 3 di, Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification, c'est que vous vous absteniez de l'impudicité. Sa Bondye vle, c'est le vœu. Ah, men konprann, Dieu a une volonté. Bondye gen yon volonte. Si l pale m de ce que Dieu veut, c'est que frè Jackson, Dieu a une volonté. Sa vle di, Bondye pa p pran nenpòt bagay. sa, wi. Bondye pa aksepte tout kalite bagay. Bondye genyen yon patikilarite. Bondye genyen yon volonte. Bondye konn gou bouch li. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. E m ap fini pou m di twazyèm pawòl la, pou kapab itil lakay Bondye e pou sèvi nan gran okazyon. Alelouya! Sa Bondye vle pou fè, se pou viv dans la sanctification, menm jan pwason pa ka viv san dlo a, menm jan pyebwa pa ka viv san tè a. Si w retire pyebwa a nan tè a, l ap mouri. Si w retire pwason an nan dlo a, l ap mouri. Se menm jan tou, depi kretyen an kite sanktifikasyon, l pa ka vivan. La sanctification, yo di la sanctification, li se vètman inivèsèl de tout kretyen. Menm si l te ameriken, sanktifikasyon. Menm si l te behemyen, sanktifikasyon. Menm si l te ayisyen, sanktifikasyon. Paske sanktifikasyon, li se yon inifòm pou tout pitit Bondye yo, pou tout kwayan otantik yo, pou tout vaz an nò yo, pou tout vaz an ajan yo, tout moun ki pral nan syèl yo. E konsa, lè w konsève tèt ou nan sanktifikasyon, ebyen Bondye va jwenn ou pou ale pou li. E lè w ale, ou va pote fwi, e fwi yo va demere. Lè sa a, dyab p ap ka kole sou ou. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Bonne soirée.